Bonswa tout moun, bonswa, non pa m se Bethsaïda Louis-Mar pou ou menm k ap gade m pou la premyè fwa, m ap di w byenveni sou chanèl lan, e ou menm ki te la deja m ap di w mèsi anpil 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 pou sipò pa w. Jodi a la mwen pote yon bèl ti videyo pou nou, mwen pral di nou 10 bagay ke nou pat konnen de Bethsaïda Louis-Mar. Avan m kòmanse videyo a, avan m rive nan pwen videyo a, m ap eskize mwen, m ap eskize m pou tout tan sa mwen te fè mwen pa t poste videyo a. Se pa fòt mwen. Depi lè mwen te fè premye videyo an, lè m fin fè li, epi mwen santi mwen pa byen, mwen nan aswè mwen santi mwen gen yon ti fyèv, demen si Dye vle mwen leve avèk yon gwo fyèv, epi mwen gripe, vwa m bouche, mwen pa t kapab fè lòt videyo pou nou. M ap priye Bondye pou sa pa repwodui ankò, e jan m te di l la, m ap fè efò pou m pote lòt videyo pou nou pi souvan, nou pa bezwen dekouraje. Silvouplè, pataje chanèl la, abòne avèk chanèl la, kòmante, di m sa nou renmen, sa nou pa renmen, e kisa nou ta renmen m fè sou chanèl la. M ap vrèman apresye sa. Bay videyo a yon like pou mwen, silvouplè. Ok, mwen pral kòmanse kounya. Premye bagay ke nou pa konnen de Bethsaïda Louis-Mar, se ki manje Bethsaïda renmen. Manje Bethsaïda renmen se bannann. Bannann avèk sòs whatever bagay la. Sòs vyann, sòs pwason, sòs òldòg, sòs aran, tout bagay depi se bannann. Men e pa bannann ki konn fri kòmsi ki fè papita non, se bannann fig la. Mwen vrèman renmen bannann sa. Dezyèm bagay nou pa konnen se èske mwen se yon moun ki sounwa? Wi, mwen se yon moun ki sounwa. Sa depan. Tankou si tout fwa m rive yon kote, mwen pa rekonèt ankenn moun, mwen vrèman fèmen. Kòmsi m pa rekonèt, m pa nan lokalite mwen, mwen vrèman poze, mwen vrèman fèmen. Men si tout fwa mwen rive avèk zanmi mwen, mwen poze, mwen toujou poze, men m gon ti gete lakay mwen, m panse sa nan tout moun. Ok, twazyèm videyo an se èske Bethsaïda renmen fè zanmi? Wi, Bethsaïda renmen fè zanmi. Malgre m pa gen, m pa vrèman gen, kòmsi gen chans ansanm avèk zanmi, m renmen fè zanmi. M renmen fè zanmi anpil, anpil, anpil. Senkyèm, non, katriyèm, katriyèm bagay nou pa konnen, èske Bethsaïda te fò lekòl? Bon, kesyon sa se yon gwo kesyon. Bethsaïda pa t ni fò lekòl, ni sòt lekòl. Sa vle di pafwa mwen degaje mwen, mwen fè mwayèn lekòl la mande, pafwa mwen fè plis mwayèn, pafwa tou mwen konn pa pase. Men pa pase a pa rive souvan, men pafwa m konn pa pase. Senkyèm bagay, nou pa t konnen de Bethsaïda, èske Bethsaïda se kretyèn? Kòmsi nan langaj kreyòl la, lè yon moun kretyèn, pou mwen menm, se kòmsi lè w levanjil, lè w se kòmsi nan levanjil, legliz evanjelik. Non. Nan sans sa, mwen pa kretyèn paske se katolik, mwen ale legliz. Men, pou kè mwen, wi m se kretyèn, paske mwen se yon moun ki gen anpil, anpil lafwa. Si yon moun ki anndan legliz Kida Misyonè pa leve bonè, ou p ap ka rive nan pwen Bethsaïda. Paske Bethsaïda se yon moun ki gen anpil, anpil, anpil lafwa. Mwen teste lafwa m, wi. Mwen gen anpil lafwa. Sizyèm bagay ke nou pa konnen se, èske mwen renmen pwogram? Èske m renmen al nan, kòmsi bal, èske m renmen al nan klèb? Non. M pa renmen pwogram. Wi, mwen konn al nan klèb, tankou lè mwen te Ayiti, mwen te konn ale nan Latino, nan kòmsi ti klèb ki poze, k ap pase ti mizik kalm, E pa bagay kòmsi woy woy. M pa vrèman, m renmen poze, m renmen kote ki poze, m pa renmen pale anpil, m pa renmen pil bri, m pa renmen kòmsi yon kote pou l foul a moun. M pa renmen sa yo. M pa renmen klèb, m pa renmen pwogram. Setyèm bagay ke nou pa t konnen, ki koulè Betsaïda renmen? Bon, ki koulè mwen renmen? Na eskize m pou ti bri an nou tande an, se kòmsi jan kay mwen fèt la li kole avèk yon lòt kay. Epi kòmsi ti bri yo konn antre kòmsi kay yo vrèman kole. Ok, ki koulè mwen renmen? Koulè prefere mwen se bleu ciel. Bleu ciel. Men m pa gen okenn pwoblèm ansanm avèk okenn lòt koulè, m renmen tout lòt koulè. Depi koulè a vrèman kòmsi si m ap met yon rad, bagay sa yo, depi li fè m byen. Men koulè prefere mwen se bleu ciel. Ok, uityèm bagay nou pa t konnen, ki manje Betsaïda renmen fè? Manje ke mwen renmen fè, se fritay. M renmen sa anpil, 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 anpil. M renmen fè fritay anpil, anpil. Depi se bagay ki fri, m ap, pou m prepare, pou m ap fri, mwen vrèman renmen fè fritay. Avèk kòmsi pla. Tankou lè w pran le ka de lasagna, bagay patisri, bagay sa yo, mwen renmen fè yo anpil, anpil. M pa renmen kòmsi pede fè diri, sòs pwa, legim, pil manje, bagay sa yo, pil kokoye, bagay sa yo, m pa renmen fè yo. Ap graje kokoye, ap bagay pwa, m pa renmen fè yo. M renmen fè fritay anpil, anpil, anpil. Ok. Nevyèm bagay, se ki manje, mwen di sa deja. Nevyèm bagay la se èske mwen renmen fè manje? Ta sanble mwen twouble de kesyon sa. Wi, tankou m sot di nou la, mwen vrèman renmen fè manje. Mwen vrèman renmen fè manje, sa mwen di nou, sa m sot di nou yo la. Ok. Dizyèm bagay ke nou pa t konnen de Betsaïda, èske Betsaïda renmen pase pwodui? Tankou pase pwodui, tankou pou moun ki anvi chanje koulè yo. Non, Betsaïda vrèman renmen koulè black li. Li vrèman renmen koulè l. Li vrèman renmen moun ki nwa. Ok, se videyo sa mwen te pote pou nou jodi a. Si nou renmen videyo a, pa bliye bay videyo a yon like. Kite yon kòmantè pou mwen pou nou di m si nou renmen e ki pati nou renmen nan videyo a, silvouplè. Ou menm ki ap swiv mwen, ki ta renmen swiv mwen sou Instagram, non m sou Instagram se Betsaïda Louimar. Èske se Betsaïda Louimar? M pa vrèman sonje. M ap kite non an pou nou, m ap mete non an pou nou. Ok? Ok, mes amours, mèsi anpil, anpil, anpil avèk ou menm ki pran tout tan w pou gade videyo sa depi nan kòmansman jiska lafen. Di m kisa w renmen nan videyo a, di m kisa w wè k manke devlope lakay mwen nan videyo sa. Silvouplè. Mèsi anpil. Bye.